Nou pa dwe kite do nèg sa yo an repo. Se pou n avili yo chak jou Bondye mete. Men pa vle nou bliye, tout sa nèg yo t ap fè sou peyi a, sou prezidan Jovenel, se pou yo te mennen peyi a nan kisa? Nan yon tranzisyon. Sa vle di, se pou yo te mennen peyi a la. Apre tout batay, lè nèg yo wè prezidan p ap bay pouvwa vre, nèg yo deside yo touye l, kounye a la, travay la fèt pi rapid. Ebyen, tout sa k ap pase nan peyi a aktyèlman la, mwen vle nou konprann ke nèg sa yo, yo responsab. Nèg sa yo, se yo k responsab. Nèg sa yo, se yo menm ki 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 responsab pou chak grenn frè nou ki tonbe, chak malere malerèz ki tonbe, chak elèv ki tonbe. Se nèg sa yo ki responsab. Nèg yo te klè, yo te di w fòk peyi a ale nan tranzisyon. Fòk peyi a ale nan tranzisyon paske se la yo te vle mennen peyi a. Ebyen, tout sa k pase, se nèg sa yo ki responsab. Tout sa k ap koule nan moman an, se nèg sa yo ki responsab.